Chèche w toupatou. M anvi swè kò w koule sou pa m. Ak raj m anvi sere w nan bra m. Mwen vle wè w tankou pwason k bezwen do. Tankou gam ki bezwen do, ki bezwen do. Oh shit! Sa e pa atis sa k lòt bò a la? Ah, mwen al bras misye. Yo, sa k gen la ui Jay? Yo, ti papou. Ah, sa k pase la menn? Ou bagay pou m tcheke men mwen a bras pou m bras ou la wi menn. Jan mwen a la menn, genlè ou pi mal pase m wi menn. Yo, madanm mwen fek rele m la baz. Li rele m la, li di m li kite avè m men. Ah monchè, madanm ou kite avè w menn. Kontan pou ta kontan menn. Ou retire kò w nan mizè menn. Lè fini menn, sa yon fanm li te ye la menn. Yon ti fanm mouda grizèt menn, mouda tòde menn, sa son fanm li te ye menn. Oh, de madanm mwen w ap pale konsa menn. Ay pa de madanm ou non papa, de madanm mwen ye papa. Yo, an pasan ti papou. Kot ti Fani menn, ou pa manzè ankò menn. Ah m pa manzè ankò monchè, depi lè diskisyon graten an menn, ah m retire manzè sou mwen lontan wi papa. Sa w di m la menn? Ou bay graten sa mesye, nou poko pat jwenn yon antant a fanm sa menn. Ah ditou non menn. Yo, an pasan menn. E de ti Fani m ta pral pale w la menn. Pandan m ap vin la m wè manzè avèk. Kiyès moun mèt pale m wi menn. Ou konnen m bò isi a menn e ou menm ou konnen m tou wi menn. Alò avèk vye patnè yo bay pou bò la k rete anba wi menn. Vye patnè sòs pwa wi menn. Manzè pa menm konn kwit manje menn. Li pa menm konn di dwèt li non menn. E pou sa m kite avè l la e papa. L pa vle ban m graten lè l ap ban m manje a. Monchè m ap vini tande papa. Pa regle pwoblèm non. Yo, gade nèg ki fek ap ban m konsèy mesye ki di m lè yon fanm kite w e nan mizè w soti. Men kounya m annik di nèg la, fanm lan avè, m pa menm di l avè kisa non. Men nèg la gentan kouri al kraze bonm, misye al touye fanm lan wi menn. Poutan avè yon bale m wè fanm lan ye wi. L ap bale devan lakay li wi.